Nèg yo pran peyi a, yo kraze l nèt vrèman wi nan bagay sa. M pa di yo kraze peyi, m pa di yo pa kraze peyi. Mwen m gon fason m ap viv la kounya gade. Wè, m gen pou m ap pale pou dife ap sot nan je m. M gen pou m ap pale gade de tou zòrèy mwen lafimen ap sot. Ay ba ti vakabon sa k rele ti sal la. Wè ti sal. Wè jan w ap gade nèg sa yo la. Yo pa janm pa gen zam sou yo tande. Nan mouda yo monchè. M pa pran nan bal non. Non, pa di m twòp la. Manman, manman, manman. Lè mwen di m kaka lafimen wi. Pè a, ann kite sa tande. M pral kote l. Non, m pa pral. Non, ban m di w, ban m di w. Kite sa trankil. Pwoblèm konn ap pase nan wout la, li pa gen mèt, li pa gen kote li prale. Figi malandren lòt bò, gad figi ti chyen lòt bò a menn. Pè a, figi ti chyen an menn. Mwen ke m pa sa va. Antouka. Figi ti chyen lòt bò a. Non, se konsa. Mwen menm, m lave men m nan dosye a, wa demele w ou menm. N ap resi, n ap resi pran kòb sa pwòp. Kòb sa p ap gen nan remèt. Non, non, non. Wè pwochèn kòb nou te remèt la, nou te sa te fè m mal menn. Nou pa t fè, nou pa t jere kou a byen. Pè a chonje! Pè a m di w kite sa! Kòman nou fè kanpe la, mesye? Yo pa vle moun kanpe la, non. Sa k pase la, ou gen tolye, sa w fè konsa? Kòman? Non, ke la, yo pa vle moun kanpe la. M pa ta renmen bagay rive nou, ou konprann? La yon kote frajil. M gentan wè sa wi. Plan an chanje. Depi lè lòt bò a wi m wè. M wè nèg gen tolye. Plan an chanje. Gon vye nèg la papa. Si wè nou la frè. Men bagay. Kòman?